salye tout moun, m di tout moun bonjou, bonswa, bonswa, sa vle depann nan lè ke ou menm ou pral gade videyo a e nan lè ke ou menm ou pral tande sa tou ki pral pale a. Nou salye nou tout nan non presye Senyè Jezi Kris. Pa bliye jodi a ou menm nou parèt devan lakay ou, pa bliye kiyès ki parèt la jodi a ki se Ti Roro, moun ki ansanm avè w la ki se Ti Roro. Ebyen mezanmi, toutalè la sa ke nou menm nou pral di a, e nou n ap deja envite w, ou menm ki pral gade videyo a kounye a, pa bliye pataje l, ban nou yon like, abòne si w potko fè sa, epi pou w kapab envite lòt zanmi pou yo kapab swiv li tou. Ebyen se konsa nou menm nou fè l. Ebyen nou pral gade aprè poz la e ke nou menm nou pral kontinye pou n pote sijè ke nou menm nou gen pou n pote pou ou a. Ok, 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 mwen salye tout moun, m di tout moun bonjou, bonswa, bonswa, sa vle depann nan lè ke ou menm ou pral gade videyo a e nan lè ke ou menm ou pral tande sa tou ki pral pale a. Nou salye nou tout. Ok, pou yon dezyèm fwa, nou parèt nan kay la, nou parèt nan kay la, nou vin salye tout zanmi nou yo, tout fanmi nou yo ki menm ki la jodi a. Pa bliye nou menm ki la jodi a, se la ou la ansanm avèk Tiro an aksyon, se sou chanèl Tiro an aksyon an ke ou menm ou ye. E pandan ke ou menm e ke nou deja remèsye ou menm ki pral abòne ansanm avèk chanèl la e ou menm tou ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, ki pral pataje l pou nou, ki pral envite anpil moun, anpil moun pou yo kapab vin gade videyo sa, vin gade konsèy sa. Ok? Ebyen jodi a, nou pral pale de kretyen nan yon relasyon. Ok? Kretyen nan yon relasyon. Non sèlman pou kretyen, gen majorite moun nan yon relasyon, le moman ke yo menm y ap viv, y ap jere yon relasyon. Ok? Kòman yo menm yo kapab chwazi fè sa, kòman yo chwazi fè. Ok? Men nou menm isi, m kapab chwazi di nou sa, nou pote anpil, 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 anpil de konsèy pou ou. Fason ke ou menm ou gen pou fason pou menm ou kapab chwazi fè sa. Nou pral pale an premyèman pou mesye yo. Nou pral pale an premyèman pou mesye yo, ok? Pandan ke mesye yo li menm, lakay mesye yo, pou nou menm medam yo, sa ke mwen menm mwen ka chwazi di, e pou moman jodi a, mwen pap ka pote videyo sa pa nou an pou nou. M ap pote videyo pa nou an pou nou yon lòt lè, ok? Yon lòt lè. Ebyen, mesye yo menm, videyo ke m pote pou nou jodi a, sa ke m pote pou nou jodi a, e konsèy sa ke mwen menm mwen pote pou nou jodi a, e mwen menm antanke yon gason, m toujou jwenn sa le pli souvan lakay gason yo, ok? M toujou jwenn sa le pli souvan lakay gason yo. Pandan ke mwen, mwen jwenn sa le pli souvan lakay gason yo, gen, se sa konn vin rann anpil fwaye pa mache. Kote sa konn vin rann anpil fwaye pa mache, sa vin rann e relasyon yo pa mache, sa vin kòmanse, li fi kòmanse byen, li fini mal. Li konn vin arive, li kanpe nan wout, e ke li pa ka kontinye ankò. Pou ki rezon nou panse sa vin arive fèt konsa? Le pli souvan sa toujou parèt ensiman lakay mesye yo, paske se sa k fè m di nou jodi a, mwen p ap pale de medam yo, men m ap pale pou mesye yo, ok, m ap pale pou mesye yo. Paske gen de gason ki toujou met nan tèt yo, di konsa, bon mezanmi, apa m gen madanm mwen, men madanm mwen la, oubyen mennaj mwen, non plis, si toutfwa ke ou menm ou poko marye, ou poko al viv ansanm avèk madanm ou nan kay, se mennaj ou. Ou sipoze fè fi a santi ke li menm l ap viv, ok. Ou sipoze fè fi a santi enpòtans li, ok. Yon fi, ou sipoze fè l santi enpòtans li, ke li se yon fi. Byen ke ou menm, se pa lajan ke ou menm w ap bezwen pou kapab fè fi sa viv erez. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di yon senp ti pawòl, yon senp ti je t'aime ou kapab di fi a, lè sa li menm l ap santi l viv, l ap santi l ke, oh Bondye, gade yon nèg ke m gen nan men m, gade kòman ke m gen yon nèg m santi m ap viv. Ok. M konnen gen majorite gason, yo di fi ke yo menm yo ansanm avèk li a, je t'aime pwòp jou ke yo rankontre ansanm avè l sou chemen l lan, lè yo pral fè kònesans lan. Lè yon gason pral fè kònesans ansanm avèk yon jèn fi pou la premyè fwa, mezanmi, Misye mete de jenou l atè. Li pa konn kisa pou l fè. Li pa konn ki sen pou l rele e ke pou fi a li menm kapab aksepte l nan vi l. Men, osito fi a li menm li vin aksepte l nan vi l, woy, li tounen tankou se yon Golyat pou fi sa. Ou wè, li tounen yon gwo pèsekisyon pou fi sa. Ebyen mezanmi, m kapab chwazi di nou sa jodi a, konsèy sa ke nou menm m pote pou nou an, n ap jwenn konsèy sa sou chanèl Ti Roro an aksyon an, ok. N ap jwenn konsèy la sou chanèl Ti Roro an aksyon an. Premye pati, nou menm nou sipoze gen mennaj nou, ou pa menm kote ansanm avè l, lè w leve le maten, ou sipoze rele cheri kòman w te pase nwit lan, kòman w te dòmi, èske w te byen dòmi, èske w leve, èske tout bagay ok. Ok, sa se bò 5 è, 6 è di maten. Men lè l fè vè 9 è di maten, ou sipoze rele l, ok, cheri, èske w manje? Kisa w ap fè nan moman? Ou anfòm? Ou ok bebe? Ou sipoze di l sa. Lè sa w ap santi, wè moun nan ap santi li p ap ka viv san ou menm. Wè sa m ap di w la? Li p ap ka viv san ou. Ok? Ou sipoze a chak segond ou sipoze ap rele fi sa, cheri, ou manke m anpil. Èske w konnen konbyen ke m renmen w? Bebe ou konnen m renmen w anpil, cheri ou konnen m renmen w anpil. Oh mezanmi! Gade, toujou fè fi a santi ke li menm l ap viv. Toujou fè fi a santi enpòtans li. Ok? Medam yo demen si Dye ve m ap pote videyo pa nou an pou nou. Ok? Oubyen nan semèn nan. Ok toujou fè fi a santi ke lap viv ok le moman ke ou menm e ou parèt ou move fi a move ou menm ou pa ka ou pa wè ki fason gen pafwa fi a ap tann ki lè ou menm pou kapab parèt sou li antanke ou menm gason pou kapab viv yon fwaye pou kapab viv yon fwaye ere si ou konnen ere wap viv yon fwaye ere ou wè sa map di w la a vle di sa ke ou menm ou kapab chwazi fè. E toujou pa gen yon moun ki pa jalou pou madanm yo, pa gen yon moun ki pa jalou pou mennaj yo, men ann fè sa a la mezi, ou pa sipoze kite se jalouzi ki pote w, lè se jalouzi ki pote w, lè sa nou pap janm ka gen yon fwaye vrèman ok. Nan yon fwaye sipoze gen jalouzi, si tout fwa ke yon fi li menm li leve konsa tankou li fè yon bagay, li konn leve lap swiv ou, gen pafwa fi a konn rete la lap swiv ou pou l wè ki enpòtans ke ou menm wap ba li. Ou dwe sòti, achte ti flè, pote pou li, fè l plèzi, achte yon ti sirèt, kenpòt sa l ye a, ti krèm, pote pou li, fè l plèzi. Epi lè sa li menm, l ap santi l ap viv, l ap santi kè l kontan. Ou wè sa m ap di w la? Fi sa li menm, nan yon segonn li p ap ka viv san ou menm. Oke? A chak segonn ou sipoze rele bebe, sa w ap fè la? Ou manje? Ou benyen? Oh! Kòm ou te di ou t ap sòti bebe, pridan nan lari a wi, pran anpil prekosyon. Wi, ou sipoze fè l santi sa. Ok. E pa chak jou pou leve yon lè konsa menm ke kay la te gen manje, ou sipoze envite mennaj ou, envite madanm ou pou n kapab fè yon ti sòti, al pran ti plezi ansanm avè l. Wè sa m ap di w la wi. Al pran ti plezi ansanm avè l, pran fè ti pwomnad. Chouchoute l, admire l, bay ti flè, ba l ti kou, jongle l, ba l ti, voye ti wòch sou li, fè tout jan de bagay sa yo nèt. Lè sa fi ap santi l ap viv, ok, l ap santi l ap viv, ok. Konsèy mwen menm kapab ban nou yon dezyèm fwa ankò, gen de bagay ou chwazi konnen tankou si tout fwa yon diskisyon, yon bagay pase w ansanm avèk madanm ou lakay la. Lakay la nou pap ka jere sa ok nou pap ka jere sa sa pa yon pwoblèm ou chwazi ale nan yon restoran ale nan yon ba ou ale nan kenpòt kote li ye epi ou menm nan ale kote gen anpil moun pou ki rezon pou nou kapab jere diskisyon ke nou menm ou sipoze diskite sak pase a men lè sa lè nal chita bò kote gen anpil moun lè sa. Menm ke nou ta vle pale fò, lè sa nou pap kapab vrèman. Sa vle di n ap envite pou n kapab eksitasyon, n ap envite eksitasyon, ok. Lè sa nou pap janm ka nan kont, nou pap janm ka goumen, ok. Ebyen mezanmi, se sa ke mwen menm mwen te chwazi pote pou nou antanke mesye yo. Mwen pa vle pou videyo a kapab long, long depase. Men aktyèlman, de mo sa yo ke mwen menm mwen di nou an, nou kapab kenbe ti konsèy sa yo toujou, ok. Nou mèt leve, eseye, ou menm ki pral jwenn ansanm avèk madanm ou, ou pral fè rankont avèk mennaj ou jodi a. Gade, ale. Menm ke w pa ka achte pafen ki chè, ou pa ka achte pafen ki vann konbyen de mil, konbyen de mil dola, konbyen san de dola, ale achte ti pafen, wè gade, eseye tann lè w pral rankontre avèk fi a, ou gentan rale ti pafen w, ou pase sou ou, ou pase l sou ou, anpi gad kon fè sa w rive, ou pral rankontre, ou pral anbwase fi sa, waw, se sa nèt. Imajine nou. Sa vle di lè sa w ap fè moun nan santi l anvi viv. Ok e pa paske ke ou menm ou bezwen fè fi a regrete di konsa li regrete ke li te rankontre ansanm avèw ok ou sipoze fè de bagay ki pou rann fi a viv erez ok ou sipoze fè de bagay ki pou rann li viv erez sa vle di gen yon seri de bagay ou pa vini pou mete dlo nan zye fi sa ou vini pou seche dlo nan zyel ok ou pa vini pou brize kèl ou pa vini pou vòlè inosans li. Ok, sa vle di se konsèy sa ke mwen menm mwen te genyen pou m te pote pou nou jodi a. Ebyen mes amours, m kapab chwazi di nou sa, nou pap dire anpil, eskizeman pou videyo a pa rive twò long, ebyen se sa ke mwen menm chwazi kanpe la ansanm avèk nou, ebyen ti konsèy sa ke mwen menm mwen pote pou nou la, mesye yo, nou kapab sipoze kenbe l, ebyen demen si Dye ve tou, nou kapab chwazi jwenn sa. Ou kapab di, ah, m sonje, m te pase sou chanèl Ti Won Aksyon an, ke mwen menm mwen te jwenn sa. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou ap kite, n ap kraze yon randevou pou yon pwochen videyo e nou kapab pale plis de sijè pou mesye yo. Ebyen, medam yo, pwochen videyo ke nou menm nou pral jwenn nan, se pou nou ke li menm li pral ye. Ok? Se pou nou li menm li pral ye. Ebyen, pa gen pwoblèm, se konsa nou menm nou chwazi fè l. Bon, bòn aprèmidi.